Ou menm k ap chèche yon cheve an sante, pou cheve w grandi, pou l long, pou l bèl, pou l byen nouri, pou l briyan, ebyen m ap di w byenveni nan nouvo videyo sa, ok, nan challenge extra pousse la. Pou nou itilize lwil sa, ke nou wè m ap prepare la, l ap trè fasil e se yon lwil k ap ede w, k ap ba ou cheve. Engredyan ke nou gen, nou gen kawòt, nou gen jenjanm, nou gen gonbo mwen rache l ti moso, apre sa nou gen grendelin, gen womaren sèch, apre sa nou gen ani, ok. N ap itilize lwil kokoye ekstra vyèj pou nou kapab prepare trètman sa. Konsa tou kapab itilize lwil oliv. Lwil sa bon anpil pou kapab fè lwil pou penyen. Ok, se yon lwil 100% li ye, ou kapab itilize lwil oliv tou, oubyen yon lòt lwil ou konn itilize ki natirèl. Premye bagay ke mwen mete, mwen mete ani, ok. Kounye la m ap ajoute womaren, womaren sèch. Konsa tou si w gen womaren vèt ou kapab itilize l. E grendelin m ap itilize a, si w genyen l moulen ou kapab itilize l. Se menm jan avèk kawòt la, se yon kawòt mwen graje, jenjanm nan tou mwen graje l, apre sa gonbo a li menm mwen rache l ti moso. E konsa tou m ap di w konsa, si w vle itilize kawòt tankou an poud, jenjanm an poud, ou kapab itilize, ou p ap gen okenn pwoblèm, se menm bagay, ok. Kontinye ret gad videyo a jiska lafen. Sa ke nou wè m ap montre nou la, sa se gonbo a, mwen rache l ti moso piti. Lè w ap rache l pou fè l ti moso piti. E konsa tou, si w pa gen gonbo, gen pafwa lè nou pa nan epòk gonbo, ou ka pa jwenn gonbo, ou kapab itilize nan plas gonbo a, lalwa oubyen kawòt plat. Oubyen si w pa gen tan, ou ka itilize bannann, bannann mi, ok, bannann fig mi. Apre sa, kounye la, n ap ajoute kawòt la, li menm nou deja wè pou koulè kawòt la. Kounye la, n ap mete tout engredyan sa yo. Apre lè nou fin fè sa, kisa n ap bezwen? Lè konsa, nou pral ajoute lwil n ap itilize a. Mwen, m ap itilize yon lwil kokoye ekstra vyèj, ok? Sa se yon lwil natirèl ke yo pa itilize chalè pou yo fè l. Sa vle di lwil sa pa pèdi okenn vitamin ladan. N ap kouvri tout engredyan, ok. Lè n ap fè lwil, pinga nou kite engredyan yo deyò. Si nou kite l deyò, lwil la ap gate, n ap pèdi lwil la, ok. Pou nou kouvri tout. Vide mezi lwil ki pou kouvri tout. E konsa tou m ap di w challenge extra pousse sa, jan ke mwen te di nou, challenge sa pral ba l cheve. Ou menm si w poko abòne sou chanèl la, abòne, swiv challenge extra pousse la, paske vrèman vre cheve nou pral grandi, cheve nou pral pouse. Apre sa, m ap di w anvan w kòmanse challenge nan, fè yon foto oubyen yon videyo pou w kapab wè cheve a lè challenge nan fini, pou w kapab wè konbyen cheve a grandi oubyen kòman cheve a ye, aparans cheve a. Ok, kounye la n ap bwase tout engredyan yo, n ap fè yo fè on sèl. Apre sa, lè nou fin fè sa, nou pral al avè l nan beny mari. Ok, lwil sa nou p ap fwi l, ok. Lè w fè lwil la beny mari, se yon maserasyon ou fè ki pi rapid. Lè konsa, lwil la pa pèdi okenn anyen, ok. Tout pwoteyin, tout vitamin ke engredyan yo genyen, n ap konsève yo, paske nou p ap itilize chalè ki wo, e konsa tou nou p ap mete l tankou lwil la fwi. N ap bwase l byen bwase l, w ap bwase l, bwase l byen, byen, byen pou tout engredyan ka byen mele, pou lwil la ka byen mele nan engredyan, ok. Pou ti lwil sa ka byen prepare. Kounye la, kisa ke nou pral fè? Nou pral pase nan beny mari a. Kounye la, mwen te deja gen yon chodyè sou dife kote mwen te mete dlo a ap cho, ok? Kounye la, mwen mete yon sèvyèt anba l, ok? Pou veso a, si tankou ou pa vle pou li kole ansanm avè chodyè a, si ou pa vle pou li eksplòte, ok? Pou li pa kraze pou chalè a, ou mete yon sèvyèt. Apre sa, m ap di nou wè jan lwil, jan dlo a ye a, ok, sa tankou dlo a lè l prèske bouyi, men ou pa kite l bouyi menm. Kounye la, w ap bwase l detanzantan. Apre sa, w ap kite l fè 2 zèdtan. Apre 2 zèdtan, w ap etenn dife a, ou kite l frèt, ok. Mwen te prepare, mwen te kòmanse depi nan lannwit, ok. Kounye la, apre sa, m te kite l pou nan demen si Dye vle. Nou di lwil la vin genyen 2 jou. 2 jou, ok. Kounye la, apre sa, mwen vin pase, mwen ap filtre l nan yon ti bone, yon ti bone nwa, ok. Menm ti bone moun konn mete nan tèt yo. Alò, w ap mete perik. Se menm ti bone sa a, m ap filtre l ladan. Ou menm ou ka filtre nan yon bagay tou, li pa bezwen yon ti bone nan, kenenpòt bagay k ap fasilite w filtrasyon an. Ebyen, m ap di w ti lwil sa ap ede w anpil pou grandi cheve w. Si w bezwen cheve w pouse, ou bezwen debloke pous cheve w, ebyen, m ap di w toujou kontinye swiv challenge Extra Pousse la, abòne avè paj la, pataje chak videyo ke ou menm ou gade. Jan ke nou wè m ap fè la, kounye a m ap peze ti bonè, ok? M ap filtre tout lwil la nèt. Apre sa, m ap di nou konsa, lwil sa se lwil ou kapab itilize pou fè beny de lwil, pou penyen, ou ka pase l nan tras tèt ou, ok? Lwil la pa gen move sant, li gen bon sant. Nou konnen jenjanm nan, womaren avè ani a gen bon sant. Sa se koulè lwil la, ok? Mwen te vle pou nou wè l anvan m vide l nan yon ti boutèy, ok? Kounye la, n ap pase, n ap vide l nan yon ti boutèy oubyen yon kote ou kapab konsève l oubyen yon veso kote ou kapab fè aplikasyon an nan cheve w byen fasil. Jan ke w ap itilize lwil la, jan ke mwen di nou, w ap pase l nan tout tras tèt ou, ok? Lè w fin lave cheve w, oubyen anvan w lave cheve w, ou kapab fè beny de lwil. Ou kapab itilize l pou penyen lè w fin mete krèm penyen pou sele idratasyon. Lwil sa, m kapab di nou se yon lwil ki konplèt. Ou kapab itilize l ni nan longè cheve w, ni nan rasin nan. L ap ede w anpil, l ap fè cheve a swa, l ap fè tèt ou santi bon. Vrèman vre, lwil sa, li bon anpil e konsa tou mwen rekòmande w.